se Kenny 609 Haïti. M ap viv Repiblik Dominiken. Zòn nan se Babalo, Alto de Piusa. Ebyen, mwen vin pale nou de lavi ayisyen nan tè Sendomeng. Koz ayisyen nan tè Sendomeng, nou panse k ap byen viv. E lè nou Ayiti, Ayiti, li gen kèk fanmi li Ayiti ki panse l ap byen viv, l ap vin, l ap di konsa, woy, pitit gason m ap byen viv, men se moun li pa ka voye ban mwen. Non, se pa de sa. Koz, m kapab di nou, depi lè m konnen Ayiti, m la an 2015. Depi lè sa, imigrasyon te konn la, men yo pa t konn cho konsa. Men nan moman la, vin gen imigrasyon k ap kouri nan dèyè Ayisyen. W ap tande Ayisyen ap kouri, pye yo kase, senti kase. Koz menm dòmi yo pa ka dòmi. Yo gen pou y ap leve a inè, dezè, twazè di maten. Pou y ap gade nan telefòn a yo kote imigrasyon ye. Si yo gentan vini. Pou yo gentan pran ti bebe pou y ap kouri avè l nan raje, ti bebe fenk fèt pou y ap kouri avè l nan raje. Sa bon fè n konn sa. Nou ka bout ap viv Ayiti, Sendomeng. Men n pa gen lajan nan pòch nou. E gen de moun tou, tankou bòs mason k ap travay nan edifis, sa di ke k ap travay nan gwo kay, k ap bat, sa k ap met seramik, sa k ap fout dlo, sa k ap mete mòtyè, sa di ke yo menm, lè y ap sot travay a 5 è, depi yo jwenn a machin polis, yo jwenn a yon moto polis, polis la pa ka pa kanpe yo. E sitou lè n rive nan premye, 30, 31 nan mwa. Lè sa n ap jwenn polis nan lari. Yo gentan konnen Ayisyen yo sot touche yo. En oubliant les erreurs et le bruit de ces temps de folie.